Èske yon chantè evanjelik oubyen yon atis evanjelik ka rale fanatik li oubyen madanm li pou l danse? M ta ka di wi. M rantre dwat, m di wi, li posib. Men, ak limit, fò n di sa tou, fò n presize sa. Gon limit, paske se pa yon bagay ki otomatik li ye. Sa depann de fason oubyen jan w wè frè Gab di w lan, de vibe k ap travèse an, epi kalite mizik lan, tip de mizik lan, sa pral depann. Mizik evanjelik yo, natirèlman, se toujou de mizik ki dous yo ye. Gen anpil mizik evanjelik ki gen yon ritm ki vrèman dansab. Sa vle di moun ka danse yo nòmalman. Tankou lè w pran de mizik gospel e ki gen yon seri de groove ki ka ensite moun pou danse. Ok, menm jan e nan lòt kontinan oubyen nan lòt peyi yo, e nou menm nou fè konpa. Gen lòt ti jèn ki fè lòt bagay, tankou frè Gab, misye li menm, li fè rap nan mizik evanjelik lan. Gen lòt moun ki fè afwo, gen ki fè reggae. Ok? Gen praise break tou, e ki gen bon enèji ladan l. E si beat mizik lan bon, moun ap bouje. Si mesaj la, se yon mesaj, m ta ka di, evanjelik ke l ye, oubyen se yon mesaj ki sou kesyon relijyon. So, m pa kwè se yon pwoblèm non sa ye. Pifò moun yo rezime lefèt ke w kretyen, kòmsi ou pa ka jwi yon plezi, ou pa ka jwi yon anbyans non. E se sa ki fè w wè anpil ti jèn pa vle konvèti wi. Paske anpil moun ou wè kòmsi lè l konvèti se yon tèt mare l ye, gen de plezi k pa pou li ankò. M panse fò nou kòmanse soulve deba sa yo nan sosyete a. Fòk moun ki nan mond evanjelik lan pa pral chèche plezi andeyò. Fòk mond evanjelik lan pote distraksyon bay moun ki nan mond evanjelik lan tou. Se sa wi pou nou kòmanse soulve kòm deba nan sosyete a. Donk, dans lan, li pa toujou vle di se yon move bagay. Moun ka danse. Depi mizik lan bon, depi vibe lan bon, ou ka souke kò w, ou ka danse. Men gen diferans ant dans kòmsi nan dans mondèn nan ansanm avèk dans ki se yon dans spirit oubyen m ta ka di yon dans espirityèl. Ok. Gen legliz m wè ki gen koregrafi nan lè y ap fè swa konsè oubyen y ap fè sèvis. Yo gen de jèn, bon sitou m te konn wè, m te konn wè sa anpil lè m al nan aktivite e legliz katolik yo. Toujou gen bèl koregrafi de ti jèn ki nan legliz la k ap danse, fè yon seri de bagay ki ensite moun, ki fè moun jwenn yon anbyans. Gen gwoup evanjelik oubyen gwoup litijik yo ki gen de dans, kòmsi toujou gen de bagay ki pote yon kreyativite oubyen m ta ka di ki pote yon sans nan sa k ap fèt la. Kote ke moun nan santi li lib pou l bouje kò l san se pa kòmsi moun nan se gwo kout gouyad l ap fè, ou konprann? Gwo kout gouyad malèlve sa, sa pa ka nan mond evanjelik lan. Moun nan ka danse mezanmi. Fò n pa wè bagay yo nenpòt jan, moun nan ka danse. Ou konprann? So se enèji atis lan pote ki enpòtan. Enèji k degaje nan mizik lan ki enpòtan. Donk atis lan pa ka kanpe tankou se yon bout bwa. Piblik lan pa ka kanpe tankou se yon bout bwa tou pou y ap jwi yon konsè oubyen pou y ap jwi yon espektak non. Fò moun yo enjoy yo, fò moun yo gen distraksyon kòmsi ki pote nan sa k ap fèt lan. Donk si m peye kòb mwen pou m al swiv yon gwoup evanjelik, ou panse pa gen anyen kòmsi kòm enèji k ap degaje, moun pral peye kòb pou al gade l? Rann mwen fou ou saj. fò nou reyalis. Ok? Donk atis lan sipoze gen prezans senik oubyen li sipoze gen kominikasyon ansanm avèk foul la. Sa yo trè enpòtan. Fò moun yo patisipe. Sa vle di gen kesyon repons avèk moun yo. Sa vle di gen kominikasyon kote ke atis lan ap kominike ansanm avèk piblik ki devan l lan. Ok? Se vre m konnen gen fanatik evanjelik ki pap dakò pou kesyon dans, menm jan w wè pastè Malory pa dakò sa, gen lòt moun ki reyaji ki pa dakò nan kesyon sa. Ok? Sitou anpil ti jèn, yon seri de bagay y ap fè, m ka konprann e jan mond evanjelik lan degrade la, e gen bagay nou ka antre yo wi, men fò nou konn kijan n ap vini ansanm avèk yo e nan mond evanjelik lan. So, gen anpil gwoup gospel Ayiti, ok, gen anpil atis gospel, ok. Gen de beat tou, se beat nan mond lan yo ye. Kounye a, nèg yo sou TikTok, yo sou YouTube, yo sou tout bagay, yo sou Facebook, yo sou Instagram. Ok? Donk, gen liy ant mizik evanjelik ansanm avèk mizik vibe oubyen e mizik mondèn, e jan moun yo di l lan. E yon chante evanjelik li ka toujou fè moun danse nan kèlkeswa konsè ke li ye. E il suffit ke mizik lan son mizik ki byen ritme e atmosfè an byen kreye pou sa. E fò gon piblik tou ki ouvè. Yon piblik ki gen yon, ki pa gen yon etwatès despri. Kote ke moun yo panse tout bagay se bagay lemond. Ou konprann? Donk, e li depann de kilti nou, kilti moun yo. E paske sa li vrèman enpòtan. Epi mesaj oubyen limit ki egziste ant fanatik ansanm avèk piblik la. So, an gwo, an gwo, m ka di, m ka di, se pa yon pwoblèm pou kèlkeswa atis evanjelik oubyen whatever sa l ye a, rale fanatik li oubyen rale madanm li pou l danse si vibe lan ta va travèse l nan mizik k ap jwe a.